Bonswa, bonswa, bonjou tout moun k ap gade videyo a. Mwen swete nou pataje li bay yon moun pou ede mwen pase mesaj ke mwen vle pase a. Please, ale sou chanèl mwen an, ban mwen yon like, abòne avèk chanèl mwen an. Mwen panse sou li n ap jwenn anpil plezi, m ap pote prank, m ap pote anpil bagay ke Merline ap fè lakay li pou nou gade kòman Merline ap viv lakay li ak pitit li, mari li. Pou moun k ap mande si mari m pa wè videyo lè m mete yo, si mari m pa wè lè m mete foto, bagay sa yo. Mari m se premye moun ki wè tout sa mwen mete. Avan ke m lage l, mari m wè yo deja. Mari m wè foto m, mari m wè tout afè m. Mwen ak mari m, nou close, ok? Nou close anpil, nou alèz anpil e mari m pa yon moun k ap pale, pa yon moun ki malelve. Tout sa k ka fè m kontan, li asepte l pou mwen, li kontan tou pou mwen. Ok, mwen vini sou kesyon de relasyon ansanm avèk ou. Ou menm k ap gade videyo sa, ki se yon jèn fi, ki pa gen mari, ki pa gen mennaj, men ou gen yon moun ki renmen w. Pa eseye manje lajan l pou konnen ou p ap ba l plezi. Si ou renmen lajan moun nan, pa twouve ke l twò granmoun, li twò lèd pou ou. Depi w renmen lajan l, ou kapab renmen li tou, pou ba l plezi an, aprè ou lase bò tou. Men make sure ke bay moun nan plezi pou l ka ba w plezi. Pa sèlman kanpe dèyè lajan gason epi w pa ba l plezi. Moun nan ap chèche yon bagay, w ap chèche yon bagay tou. Se len satisfè lòt li ye. Anpil moun ki nan relasyon, madan marye yo, moun ki pa marye, ki nan kay ak mari yo, ki gen pitit yo. Medam, m ap ba nou yon ti konsèy. Lè nou fin marye, sispann mete gwo rad sou nou. Sispann avèk ti penyen, ti kouri, ti sesi sela, pa pran swen tèt nou. Aprann ranje cheve nou. Aprann pran swen tèt nou. Aprann jere tèt nou pou mari nou ka renmen nou. Dèfwa nou konn nan yon relasyon, mesye ap kouri al nan fi deyò, li pa ba nou valè, li pa vle kouche ansanm avèk nou. Se paske anpil nan nou se yon pakèt salòp nou ye. Eskize m si mwen di sa, m pa pale avèk tout moun. Ou pa ka nan yon relasyon avèk yon nèg w ap fè jounen san benyen anndan kay la. Non. W ap fè jounen tou sal anndan kay la. Non. Premye bagay ou fè, ou leve, ou benyen. Mete bèl ti bagay ou sou ou, w ap fè manje, ou mete bon ti bagay ou pou si yon moun vini pou moun nan wè w toujou fre e bay mari w bon ti plezi nan kay la, gason renmen sa. Yon lòt bagay ankò, ou mèt te gen mennaj ou, oubyen mari w, oubyen yon zanmi, pandan ke w pral fè lanmou ansanm avèk li. Note byen kounye a, avan ke w al fè lanmou ansanm avèk ou al nan relasyon ansanm avèk li, ale, fè twalèt ou. Gen yon seri ti krèm Victoria, lòt ti krèm ki santi bon, nou konnen yo. Pran li, lè nou fin fè twalèt nou, byen fè twalèt nou, pase yo bò kwis nou. Pase sou do bagay la, pase anba tete nou. Gason pa renmen pran sant, lè fi a swi, fi a santi pipi. Gason pa renmen pran move sant sou fi, w ap rann moun nan pa alèz avèk ou. Toujou pran swen tèt ou, netwaye dèyè zòrèy nou. Gason renmen fanm ki clean. Toujou jere mari w. Ou menm ou fi ki gen yon nèg ke w pa renmen ni, ou di nèg la pa abiye, nèg la salòp, non. Si ou se madanm ni, ou se mennaj li, si l ap ba w lajan, l ap jere w, aprann jere l. Achte rad pou mari w. Mennen l al achte rad. Pran swen mari w. Si pye l santi mayas, pa pale l mal. Pran pye l, mete l nan kivèt. Pran dlo, pran klowòks, lave pye mari w, foubi pye mari w, fè zong mari w, pwòpte mari w. Mennen mari nou al fè cheve li. Mete mari w nan sans ke w bezwen an. Li gen dwa pa vle, men plizoumwen fè l konfòtab ansanm avèk ou. Paske ou pa ka byen bèl, ou byen fre. W ap pran kòb nèg la fè sa w vle epi ou lage nèg la tankou chankany. Li pa bon. Kritik la se pou ou li ye. Sispann lè nou te nan yon relasyon nou pa avèk moun nan ankò, n al pale nèg la mal. Se tèt ou pale mal. Kòman w fè fè 5 an, 6 an avèk yon nèg ki pa t bon, ki salòp, gen tout defo, epi ou te ansanm avèk li, ou t ap kouche ansanm avèk li, ou se yon gwo salòp tou. Eskize m si nou wè m pale konsa nan videyo yo. Mwen menm mwen se yon madan marye. Men ni, gade m. Mwen se yon madan marye ki fèk akouche. Ki gen 8 mwa depi mwen akouche. Mwen plizoumwen fin fè pitit. Pa gen anyen ki sòti sou mwen, ni lè m pa t ko fè pitit, ni lè m fè pitit. Mwen jere tèt mwen, mwen jere mari mwen, mwen mete soutyen sou mwen, mwen jere tout tèt mwen, mwen fè kò m bèl, epi mwen fè mari m fre. Mwen jere pitit mwen. Ou menm tou ki gen yon nèg ansanm avèk ou, toujou kè pou li, sa l ap manje. Lè l deyò nan travay, li toujou konnen kòman l pase jounen travay li. Se pa sèlman gason pou achte kado ba nou. Nou menm tou medam yo, lè gason ba nou kòb, menm si moun nan pa mari nou, achte yon ti kado ba li. Pa sèlman vin pran chak jou. Si w gen yon zanmi k ap jere w, k ap ba w ti kòb ou, Aprann konnen kòman, chèche konnen èske li manje, ki moun ki fè manje pou li, èske ki moun ki lave pou li. Rann li sèvis tou. Paske fòk li manje pou l travay pou l ba w lajan. Al rann li sèvis, pa sèlman pran kòb la vire do w. Pa sèlman lè w bezwen kòb ou rele moun nan. Men on jou, ou ko al nan makèt ou achte yon kado pou li, ou ko fè yon moso manje ou ba li. Eseye menm si moun nan pa mari w, jere moun nan. Jere moun nan yon fason pou l ka toujou anvi ba nou. Anpil nan nou, nou egare anpil. Nou bezwen kòb gason e nou bezwen kòb lan, epi n ap kouri lwen li, nou pa vle ba l plezi. Gason yo pa egare ankò. Granmoun yo pa egare ankò. Menm lè moun nan gen madanm, men e lajan w ap manje a, li te ka bay madanm li, si l ba ou, li sipoze ba li plezi tou. Ok? Jere moun yo pou yo ka jere nou tou. Sispann Sispann avèk bagay moun lèd, moun sesi, moun sela. Moun pa janm lèd, chak moun gen bote pa yo. Ok, chak moun gen bote pa yo. Medam, jere mari nou, fè manje ba yo. Lè yo sòti, konn kòman yo ye deyò a. Konn kòman ou ye, ou menm mesye yo tou. Bay madanm ou kado, menm jan madanm ou ka ba w kado. Bay mennaj ou kado, jere mennaj nou, jere mari nou. Nan konsa, n ap wè relasyon nou plizoumwen trankil. Toujou kominike ak mari nou. On lòt ti bagay ankò. Gason pa renmen fanm k ap pale anpil nan tèt li. Gason pa renmen fanm ki renmen zanmi. Gason pa renmen fanm ki renmen fouk. Gason pa renmen fanm ki sankoutcha. Jere sa pou nou ka gen yon bon relasyon. Avan nou antre nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, chita pale ansanm avèk li. Chèche konn sa li renmen, sa l pa renmen, konsa n ap gen yon pi bon relasyon. Medam mwen yo, rele apre kò nou, ok? Rele apre kò nou paske Ane sa pa bay, pa vin pou piyay. Mesye yo kale je yo, medam yo kale je yo kounye a. So, mwen swete nou ban m love la. Epi tou, m ap sipliye nou, tanpri, ale sou chanèl mwen an, al abòne avèk chanèl mwen an, ban mwen yon like, epi konsa n ap jwenn pi bèl plezi nan men Merline. Bye! Se te zanmi nou, Merline ki te pase nan kay la.